Bonjou, bonswa, e depandaman de lè ke ou menm w ap tande nou an, w ap gade nou an. Jodi a se yon gran plezi e pou ke nou pote tutoriel sa pou ou. Yon tutoriel ki vrèman, vrèman, vrèman enteresan, mezanmi entènot e mes abonnés. E ou menm ki poko abòne tou. E se yon tutoriel ki pale sou fason ke ou menm ou kapab verifye, kijan ke ou menm ou kapab verifye si kont Google ou a li menm nan li pirate. Lè n pale de kont Google pirate, e nou konnen Google li menm nan, li kont Google ou, ou itilize l sou anpil, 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 anpil lòt aplikasyon. Se vrèman, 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 vrèman enteresan. E tout lè kont Google ou pirate, nou mèt di konsa ke ou gen plizyè lòt kont ankò ki pirate. Yo mèt di yo sanse gen kontwòl ou nèt. Paske tout lòt aplikasyon pou ke li fonksyone alabaz apati de yon kont Google, ebyen nou mèt di yo sanse yo tou gen kontwòl li tou. Paske gen yon ansanm de fonksyon, gen yon ansanm de aplikasyon ou pa ka itilize yo san egzistans de yon kont Google. Ann pran egzanp YouTube. Sa vle di, si m di ke kont Google ou pirate, m mèt di kont YouTube ou li pirate tou. Chanèl YouTube ou li pirate. Sa k fè sa? Paske alabaz de yon chanèl YouTube, se yon kont Google. Sa vle di, yon chanèl YouTube pa kapab egziste san yon kont Google. Sa vle di, pou ke yon chanèl YouTube li menm nan li egziste, alabaz, fòk ou menm o depa ou kreye yon kont Google. E depi kont Google sa li menm nan ki lye ansanm avèk kont YouTube la li siprime, li elimine, nou mèt di kont YouTube sa li menm nan li pa egziste. Paske kont chanèl YouTube la, li pran, li egziste apati de kont Google la. Sa vle di se yon kont Google ki bay nesans avèk yon chanèl YouTube. Wè? Menm ke yon kont Google pa fòseman yon chanèl YouTube, paske lè w fin kreye yon kont Google, w ap gen yon ti paramèt an plis ke w ap ajoute pou ke ou menm ou genyen yon chanèl YouTube, men ki pa anpil. Men, depi ke ou menm ou genyen yon kont Google, ou kapab ale sou YouTube, gen yon ansanm de aksyon ou kapab fè, ou kapab like videyo, ou kapab abòne. Men, ou pa kapab kòmante, ou pa kapab mete videyo an liy, toutotan ke ou pa kreye yon chanèl. Sa se yon ti detay ki vrèman enpòtan pou nou te ba. Like videyo a, subscribe ak chanèl la, aktive notifikasyon an pou plis videyo. Kont Google li menm nan, li pirate, nou pale de YouTube ou, li pirate tou. Chanèl YouTube ou pirate. E pa sèlman chanèl YouTube ou. E tankou pa egzanp, e kont Gmail ou. Email ou, sa vle di moun nan, l ap gen kontwòl tout adrès elektwonik. Paske lè li menm nan li pirate, sa vle di moun nan li gen modpas ou. Kiyès ki kapab fè sa? Sa se yon bagay ki vrèman fasil pou yon pirat an enfòmatik fè. Menm Google li menm nan li rekonèt sa. Yon kont Gmail alabaz ankò fòk ou menm ou gen yon kont Google. Sa vle di yon kont Google li menm nan li bay egzistans ansanm avèk yon kont Gmail pou aplikasyon Gmail la fonksyone alabaz fòk ou menm nan ou gen, fòk ou gen yon kont Gmail. Sa vle di kont Gmail sa si l pirate moun nan li menm nan li siprime l, ebyen otomatikman w ap pèdi email, w ap pèdi tout enfòmasyon, tout done ki te lye ansanm ak Gmail la tou, egalman pou YouTube la. Kèlkeswa kont Google ou gen, depi ou te fè l avèk app, ou te fè l avèk, ou te kreye yon chanèl YouTube apati de li menm, li siprime, ebyen, li sanse pèdi tou. Apre sa, ou gen Google Drive. Google Drive la, ou konnen li menm nan, li okipe de sovgade fichye an liy. Wè, sa vle di, ou kapab gen de espas ou pa, telefòn ou pa gen espas, epi ou menm ou bezwen rezève ansanm de fichye an liy, ou kapab okipe Google Drive. Sa vle di, si kont Google sa pirate, moun sa kapab gen kontwòl tout fichye foto ou yo nèt. Se vrèman enpòtan, tout sa yo se enfòmasyon sansib. Wè, sa vle di, pou rezon de sekirite, yon moun si l vle gen kontwòl ou, li pirate l, li kapab gen kontwòl ou nèt, l ap gen kontwòl foto w, yon seri de foto entim, li kapab wè yo tou. Ok. Epi kisa ankò? Epi tout lòt aplikasyon ke ou konnen ki lye ansanm avèk Google, epi Google Photo tou. Google Photo nan telefòn nan, ou konnen ke gen yon ansanm de aplikasyon ki rele Google, gen yon aplikasyon ki rele Google Photo ki jere foto w. Ebyen, si ke li pirate l tou, l ap gen kontwòl avèk tout foto sa yo tou, paske l ap tou gen modpas la, l ap tou gen adrès elektwonik lan, e pou tout aplikasyon Google yo, ou menm nan pou antre ladan yo, se kisa l ye? Se modpas la e adrès elektwonik lan. Ok, YouTube, sa vle di yon YouTuber, videyo sa li vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou ou menm pou gade l e pou verifye si kont Google ou, si chanèl YouTube ou, si li pirate avèk tout lòt aplikasyon nou sot di la yo. Ok, kòman w kapab wè sa? Lè ke ou menm nan kote nou pral montre w pou w antre pou verifye sa, lè w rive men mesaj ke y ap ba w, y ap di konsa, problème de sécurité détecté. Epi y ap di w, bon, ti enfòmasyon sa pa anba, protéger votre compte dès maintenant en résolvant ces problèmes. Epi, ou menm w ap jis klike sou sécuriser le compte. Dabò, lè w rive ladann, sa ki enpòtan, ou wè ti ikon sa ki parèt la kote gen ti kadna, w ap wè yo di w li, w ap wè kòmsi li pa kadnase, epi w ap wè ke li gen ti bagay jòn sa sou li a, ki se ikon ki on fay, ikon on danje. On danje, sa vle di li gen on fay. Depi li wè l prezante konsa, li gen ti bagay jòn nan sou li, sa vle di gen on fay de sekirite. E w ap antre ladann pou w kapab wè fay de sekirite a, nou pral montre w sa. Men, si ke li menm nan li pa gen fay de sekirite a, w ap wè ke li menm nan li parèt konsa. Wè, w ap wè, li vrèman diferan. Yo pa ba w menm mesaj, lèfini ou wè li menm sa gen yon ti V sou li ki tcheke. Sa vle di, wè sa w di le check-up de sécurité, sa rele sa se check-up de sécurité de Google. Depi check-up de sécurité de Google la, li tcheke e wè ti kadna a fèmen, li pa gen okenn fay. Men depi ou wè ti kadna a ouvri epi gen ti bagay jòn nan, sa vle di kont Google ou an li menm nan li gen fay. Pwobableman li pirate. E lè l pirate, sa vle di gen yon lòt moun li menm nan ki gen modpas la. Gen yon lòt moun li menm nan ki ap itilize l pwobableman sou yon lòt telefòn. Si gen lòt moun k ap itilize l sou lòt telefòn, n ap kapab wè sa, nou pral montre w sa. E nan lè li itilize l la, nan lè l te gen aksè ansanm avè l. Ok. Pou n fè sa, kisa ke nou ap fè? Dabò nou prale nan aplikasyon Google la. Nou klike sou aplikasyon Google la. Lè n rive sou aplikasyon Google la, ou wè kote ki gen ti foto a anlè a, n ap klike sou li. Nou klike sou ti foto a ki anlè a. Lè n klike sou ti foto a ki anlè a, nou tape sou gérer votre compte. Nou tape sou gérer votre compte, nou antre ladan l. Lè n antre nan gérer votre compte, ou m antre sou kont mwen la, sa se kont pa m nan. Epi, m nan pati accueil la, nan sa ki an twazyèm pozisyon an. Sa la, ki an twazyèm pozisyon an. Ou wè, sa m te di nou an, kote ki gen ti ikon check-up de sécurité a. Ou wè, tankou kont sa li menm nan, li pa gen okenn fay de sécurité. Paske li gen ti kadna a fèmen epi ti check-up la vè. Li tcheke. Pou nou kapab antre ladan l, n ap klike sou démarrer. Dabò nou montre w kilè kont lan li menm nan li sekirize, li pa pirate. Annapre, nou prale sou yon kont li menm nan ki gen yon fay de sekirite. E kòman ou menm ou kapab wè sa. Ok, tankou kont sa, depi ou pèt ou wè kont ou an li menm nan li konsa, ti check-up de sécurité a tcheke konsa, li pa gen okenn fay de sekirite, li pa pirate. Ok, nou antre ladan, nou klike sou démarrer. Lè n klike sou démarrer, swiv nou avèk atansyon silvouplè. E gade tout videyo a alafen pou ka vrèman konprann e sa ke nou ap eksplike w la, paske li vrèman enteresan. Vrèman, vrèman, vrèman enteresan. Vrèman enteresan. Paske sa li menm nan pa non sèlman kòmsi pou sekirize aplikasyon ke ou menm w ap kontwole. Paske sa li menm, li gen rapò avèk vi w tou, avèk sekirite w. Wi, avèk sekirite pèsonèl ou. Paske yon moun li menm nan, si l bezwen gen kontwòl ou, li pirate kont Google ou, li mèt di l gen enfòmasyon sou ou menm nèt. Ok, se enpòtan. Wè, nan premye a li menm nan, li pale de vos appareils. Nan vos appareils la, kisa? Si yon aparèy li menm nan ki konekte e ki ap itilize kont Google nou an, nou ap kapab wè sa nan vos appareils la, nan antre ladan. W ap wè vos appareils la, li tcheke. Depi tout sa yo nèt tcheke, tankou pa egzanp, wè depi tout sa yo nèt tcheke an vè, sa vle di pa gen okenn fay de sekirite. Men, kote ki gen fay de sekirite a, lè n rive w ap wè l. W ap wè tout sa yo menm nan diferan. Swiv byen. Sa se yon kont li menm nan ki pa gen fay de sekirite. Wè sa yo make la, aucun problème de sécurité détecté. Anba check-up de sécurité a. Epi depi w wè l gen ti check-up vè la tou, se valide. Li pa gen fay de sekirite, n antre ladan l. Wè lè n antre ladan l, yo di, wè, yo bay enfòmasyon sou app telefòn ki ap kont lan konekte sou li anlè a la. Epi wè kote make un appareil connecté à votre compte lan. Si te gen, si kont Google la li menm nan li konekte sou 2 aparèy, otomatikman l ap monte la. 2 appareils connectés à votre compte. Si gen 3 aparèy, y ap di 3 appareils connectés à votre compte. Kantite de aparèy ki konekte ansanm avè l la, y ap di w sa la kote w wè make un appareil connecté à votre compte la. Paske kont sa li menm nan li sèlman sou telefòn ki nan men, sa fè yo mansyone un appareil est connecté à votre compte. Se vrèman enteresan. Sa se youn nan pwen fò pou ke ou menm ou kapab wè si kont Google ou li menm nan li pirate. Li vrèman enteresan. Sa se pwen fò la. Paske si li pirate, nou antre ladan l. Ou wè tankou la, sa yo di la, yo di konsa, sa se enfòmasyon. Se vrèman enpòtan. Enfòmasyon sou telefòn yo ki konekte ansanm avèk kont lan. Etan done ke se sèlman telefòn sa ki konekte ansanm avè l, se sa k fè yo bay enfòmasyon sou sèlman telefòn ki konekte avè l la. Yo bay mak aparèy la, yo bay modèl li, yo bay peyi aparèy la li menm nan, li y ap itilize l la. Epi yo mansyone, wè yo make ce téléphone, paske se telefòn sa menm m sou li la, m sou li la, kont lan li menm nan li konekte ansanm avè l la. Si se yon lòt telefòn, ou t ap wè, t ap di, yo t ap bay lòt, yo t ap mete lòt telefòn nan, epi mak li bò kote l. Nou pral montre w sa. Se yon kont li menm nan ki gen 2 aparèy konekte sou li. Ok, sa se pati esansyèl, pati fondamantal pou wè sou konbyen aparèy kontwòl li menm nan l ap itilize. E si li konekte sou lòt aparèy pa ou te bay moun nan aksè, ou pa t bay moun nan modpas, ou mèt met de men nan tèt ke kont ou an li menm nan li pirate. E n ap kite yon lyen anba deskripsyon an pou ou ki montre w lè kont ou pi, kòman ke ou menm ou kapab pwoteje kont ou pou ke li menm nan li pa pirate. Se vrèman enteresan. N ap kite lyen an nan deskripsyon an pou ou. Ok. Epi pi ba a li menm nan se kisa? Evenman, sa vle di tout aksyon li menm nan ki fèt sou kont sa, yo ba w detay yo la. Pa egzanp, ou antre la, ou wè tout aksyon yo, modpas, kilè m te modifye modpas, ki aplikasyon ke m te bay aksè ansanm avèk kont lan, men dat yo la. Sa se detay sa yo. Epi an twazyèm pozisyon, kisa ke li ye? Yo di koneksyon e rekiperasyon. Twa metòd de validasyon. Sa vle di nimewo telefòn, adrès, epi aparèy telefòn nan e ki verifye pou itilize kont lan. Sa yo se metòd de rekiperasyon. Metòd de rekiperasyon li nan kisa li ye, se an ka ou ke mwen menm m vle ou voye yon mesaj pou mwen, swa sou nimewo telefòn mwen osinon sou email mwen, e si gen yon moun k ap fè yon tantativ pou ke l konekte ansanm avèk kont lan, e osinon ki ap fè yon tantativ pou pirate kont lan, y ap sinyale m sa. Si ke se pa mwen ki ba moun nan, depi otomatikman ke moun nan li antre sou kont lan, e pa mwen ki ba l aksè, y ap voye yon mesaj pou mwen sou adrès elektwonik ke m mete a, osinon sou nimewo telefòn nan ke m bay la. Ok, sa li menm nan, sa se aksè avèk tyès. Aksè avèk tyès lan li menm nan, tyè lan li menm nan, se tout aplikasyon ke ou menm ou bay aksè ansanm avèk kont Google la, men y ap mansyone la. Si gen yon aplikasyon ke ou menm ou pa t bay aksè avèk kont Google la ki la, ou menm ou kapab jis klike sou siprime, ou voye l ale. Wè tankou la, WhatsApp la li gen aksè ansanm avè l. Lè ak sa li gen aksè, li gen aksè ansanm avèk Google Drive. Google Drive la sa vle di, apati de WhatsApp ke mwen menm mwen kapab sovgade, m kapab sovgade foto an liy sou Google Drive. Se sa k fè li gen aksè ansanm avèk Google Drive mwen an. Ou wè sa m di nou an, sonje m te di nou Google Drive la li menm nan li lye ansanm avèk Google. E si w siprime yon kont Google ou a, tout enfòmasyon sou Google Drive ou a li tou pèdi. Ok. Nou gentan fin ba w tout detay sou check up de sécurité pou lè yon kont li menm nan li pa gen fay de sekirite. Kounye a la nou pral montre w lè kont lan li menm nan li gen yon fay de sekirite. Nou ap chanje kont. Peze ti pous anlè a, subscribe ak chanèl la e aktive ti klòch la pou ka toujou jwenn videyo yo. Epi nou klike sou gérer votre compte. Lè n fin klike sou gérer votre compte, ok, epi nou prale nan sa ki an twazyèm pozisyon an. E icône de check-up de sécurité a. Ok, wè lè n parèt la la, yo di, wè, sonje sa m te di nou lòt la li menm nan li gen yon ti check vè, sa li menm nan gen yon ti bagay jòn ki monte sou li e kadna li menm nan l pa fèmen. Sa vle di, gen yon fay de sekirite. Se swa ke yon lòt moun li menm nan l pirate kont lan, osinon l ap itilize. Wè sa yo make la, problème de sécurité détecté. Lè l parèt konsa, problème de sécurité détecté, ebyen ou ale sou sécuriser le compte. Wè, omwen pou amelyore fay la. Ou lè w rive sou sécuriser le compte, wè di connexion et récupération. Connexion et récupération, kisa ke li ye? Se espas kote ke yo menm nan, yo ban m posiblite pou ke mwen mete yon nimewo de telefòn ki verifye, avèk yon adrès elektwonik ki verifye, an ka pou ke lòske yon moun ap fè tantativ li menm nan pou li konekte, osinon gen yon fay de sekirite pou m kapab rantre ladan l pou m montre w. Wè sa make la, ajouter des méthodes pour valider votre identité. Sa vle di, si m mete yon nimewo, idantite m valide, epi li, idantite mwen li menm nan li verifye, epi lòske, wè, au moment de la connexion ou en cas d'activité suspecte sur votre compte. Sa vle di, nan moman ke yon aktivite sispèk, sa vle di yon moun ap fè yon tantativ pou pirate osinon pou konekte san konsantman m, ebyen, y ap voye mesaj la pou mwen sou adrès imèl mwen, wè, osinon nimewo telefòn mwen. Se trè byen. Men mwen menm m p ap fè sa, se jis sèlman m ap montre nou. Pou nou menm nan, si nou wè li konsa, sa n ap fè, n ap jis klike sou ajout, kote ki gen nimewo de telefòn nan, n ap klike sou ajouter. Nou antre yon nimewo de telefòn, epi kote ki make, eskize, kote ki make adrès imèl de rekiperasyon, n ap klike sou ajouter. Nou antre adrès imèl nou, epi fay sa li menm nan li rezoud. Epi nou, kote li menm nan ki make vos appareils la, tout aparèy ki konekte ansanm avèk kont lan, w ap wè yo la. Wè sa yo make la? Deux appareils sont connectés à votre compte. Gen 2 aparèy la ki konekte avèk kont lan. Nou prale pou nou wè ki aparèy, nou klike sou li, epi li ouvri, eskize. Wè sa ki parèt la, yo di m gen yon Motorola. Motorola, li menm nan, sosyete ki konekte sou aparèy la, tankou telefòn ki nan men m la. Se yon Motorola, li konekte sou aparèy la, epi yo ban m peyi a, epi yo mansyone ke se telefòn sa menm ke m sou li la, ki konekte ansanm avèk sa. Gen yon lòt telefòn ankò ki se ZTE, ki konekte ankò ansanm avèk menm kont sa. Menm kont sa li sou li tou. Sa vle di menm apati de menm kont sa, gen yon moun ki gen yon telefòn ZTE ki Chili, ki konekte sou kont Google avèk, ki konekte, ki monte sou kont Google sa. Sa vle di moun sa li gen modpas la. Epi yo di m kilè sa gen 1 è de sa. Ok. Ou wè la, si ke, ou wè sa yo di m anba, vous ne reconnaissez pas un appareil, sa vle di si m pa konnen youn nan aparèy sa yo, m ap klike sou li. Lè m klike sou li, ou wè yo ban m posiblite pou m modifye modpas la. Ou wè sa yo di anlè a? Si vous ne reconnaissez pas un appareil, il est possible que quelqu'un d'autre ait accès à votre mot de passe. Modifiez-le pour protéger votre compte. Eskize. Ou wè sa yo di la? Ou wè si ke sa m sot wè a la li menm nan li rive, sa vle di ke gon lòt moun ki gen modpas mwen an. E si se pa mwen ki te ba l modpas mwen an, mèt mete de men nan tèt ke kont Google mwen an, kont YouTube mwen an, li pirate. Chanèl YouTube mwen pirate. Ou wè sa yo di la, vous serez déconnecté de votre compte sur tous les appareils sauf celui que vous utilisez actuellement. Ou wè, si ke m chanje modpas lan la, tout lòt aparèy ki moun ki te gen modpas la, ke se pa mwen ki te ba li a, otomatikman m klike sou modifier le mot de passe, m rantre ladan l, bon m montre w li. W ap klike sou modifier le mot de passe, epi yo ba w sa la, w ap klike menm m p ap chanje modpas la, m fè back. Mwen menm m ap fè sa, sèlman m te montre w li. Ok. Se konsa. Epi lòt pati pa anba a, ki se evenman resan, sa vle di yon bagay ou menm ou te apèn fè sou wè, sa di nouvèl koneksyon sou mon, sa vle di se apèn aktivite ki fèt sou kont lan. Si ke gen yon aplikasyon m te bay aksè tou, t ap mansyone l. Ok. Ebyen, se sijè sa ke nou te pote pou ou, yon sijè ki vrèman enteresan. Ou menm ki potko abòne ansanm avèk chanèl la, nou ap di w pou ke ou menm ou fè sa. Pou ke ou menm ou kab toujou jwenn videyo ki enteresan konsa. E pataje videyo a, si ke ou menm ou te renmen sijè ki t ap devlope, nou te devlope a, e jan videyo a te prezante tou. E klike sou bouton like la. Ou menm ki potko subscribe, subscribe. E ou menm ki te gentan subscribe, mèsi bokou. Ciao. À la prochaine.